Mon âme te désire pendant la nuit et mon esprit te cherche au-dedans de moi. Car lorsque tes jugements s'exercent sur la terre, les habitants du monde apprennent la justice. Si l'on fait la grâce au méchant, il n'apprend pas la justice. Ils se livrent au mal dans le pays de la droiture. Nan moman sa, chè Seyè, pandan nou ankò e devan le twòn, Jis tanpèt la fin pase, jis loraj yo fin gwonde. Va, mon peuple, entre dans ta chambre et ferme la porte derrière toi. Cache-toi pour quelques instants, jusqu'à ce que la colère soit passée. Car voici l'Éternel sort de sa demeure pour punir les crimes des habitants de la terre, et la terre mettra le sang à nu. Elle ne couvrira plus le meurtrier. Oh, nan moman sa, mes frères et sœurs, nou ankò toujou devan le trône, n ap lamante, n ap chache gras la devan le trône. E gen de moun ki nan moman difisil, ki ap pase de moman ki nwa, de moman ki terib, e ki gen de moman atwòs ke y ap pase. E nan moman sa, pandan ke nou ap apwoche devan le trône, pou nou pral fè priyè, nou pral entèsede, pou nou pral rele le Seyè, pou nou wè nan ki mezi ke l kapab ankò toujou pwoteje nou avèk kouraj li, avèk fòs li. Pou n mande l pou l kenbe men w nan moman sa, pou l kapab ankò fè w rive. E paske si se ou menm ki kenbe men l, ponyèt ou ka fè w mal. Si se ou menm ki ankò akonpanye l, ou ka dekouraje, men si se li k akonpanye w, w ap rete, l ap rete avèk ou jiska lafen. Oh, nan moman sa, grand Dieu de l'univers, adorable Père en Jésus-Christ, le Dieu saint, le Dieu d'Israël, le Dieu qui avait fait Nebuchadnezzar konnen se li menm ki est le Dieu réel, le Dieu qui a campé encore, cher Seigneur Dieu, qui attendait le cri. Lorsque Mardochée t ap pale avèk Esther, e pandan ke Aman te panse ke l t ap fè konplo kote ke l te ka detwi le pèp Israël, men Dye l kò l te ankò e tande priyè Aman avèk tout pèp Izrayèl lan ki te ankò deyò. Nan moman sa, adorable le Père en Jésus-Christ, nou vini devan twòn ou paske genyen de sila ki gen de moman difisil ki ap pase nan lavi yo, ki gen de flewo, de vag, de tanpèt, ki pèmèt yo pa ka rete estab nan prezans ou, mon Dieu. E chak flewo sa yo, yo parèt sou yon fòm. Genyen k parèt sou fòm ki pa ka peye kay. Genyen k parèt sou fòm ki pa ka manje, genyen k parèt sou fòm se maladi, genyen flewo k parèt sou fòm se divizyon nan fwaye. Chak flewo sa yo, yo gen yon fòm yo pran, chè Seyè Dye. Anben, nan moman sa, adorable Père, pandan ke n devan twòn ou, menm jan w te di a le pèp Izrayèl, ou t ap pale nan Jeremi chapitre 26, le vèsè 20, kote ou t ap di pèp la pou yo kapab antre, pou yo rete anndan. E pou moman yo kapab fin pase, menm jan w te fè l ann Ejip, mon Dye, tanpri, Papi cheri, nan moman sa, Papa, n ap mande w bay pèp ou a sajès, ba li pasyans, e pou l kapab ankò rete, chè Seyè Dye, pou lè moman flewo sa kapab pase, e paske volonte nou, nou dwe pou n rete nan men w, chè Seyè Dye. Gen yon moun nan moman sa ki santi l vle dekouraje, ki santi kote ke chè Seyè Dye lavi ap tèlman maltrete l pa rapò de doulè, de sakad, tout sa l touche l santi l amè pou li. Tout kote l met pye l, li santi l fè nwa pou li. Men nan moman sa Seyè, pandan n devan twòn ou, n ap mande w tanpri, ankò pote lalimyè chè Seyè Dye. Tanpri Papi. N ap mande w tanpri, gen yon moun ki nan founèz la kounye a la ki bezwen w menm jan lè 3 jèn Ebre. Paske deklarasyon yo, kèlkanswa jan sa ye, kèlkanswa jan sab la ta cho anba pye yo, kèlkanswa jan lavi t ap maltrete yo, yo asepte yo p ap tranpe men yo nan sa k pa dwat, Bondye. Men nan moman sa a, Papi cheri, n ap di w tanpri, menm jan ke w te di nan pawòl ou, se pwomès sa ke w te fè avèk nou, dans le livre Esaïe 46, le verset 3 à 5, ou di w ap avèk nou, e chè Seyè Dye, depi nan anfans nou jiska vyeyès nou, mon Dye. Men nan moman sa a, chè Seyè, tanpri, n ap mande w kenbe men nou. Kenbe men nou, chè Seyè Dye, paske nan vi isiba sa a, kote ke yon pla cho konn tounen yon liks te kapab fè nou pèdi lapè w. Kote ke yon kostim, yon soulye kapab fè yon moun pèdi lapè w. Paske nou wè le jou an jou, menm jan apot Pòl t ap di avèk Timote, dans le livre de Timothée chapitre 4, e chè Seyè Dye, Le vèsè 1 a kontinye papa, kote ke l pral di nan dènyè tan, lèzòm p ap rete sou la parole de Dieu ankò, lèzòm gen lòt bagay ki pral ankò rive pou yo kapab pran memwa yo chè Seyè Dye, paske tout moun pral renmen lajan, yo p ap gen fòs pou yo soufri ankò mon Dye. Men nan moman sa papa, tanpri, nou vle se ou k kenbe men chak fidèl ou, chak sèvitè ou, chak sèvant ou mon Dye. Wi, gen yon moun, chè Seyè Dye, tanpèt ki nan lavi l la se 1 an, 2 zan sou kabann lopital. Gen yon tanpèt ki nan lavi l la, chè Seyè Dye, gade se preskripsyon an nan men l, li poko gade konn ki kote ke tanpèt sa pral fin pase pou li, mon Dye. Gen yon, chè Seyè Dye, se dosye l ki bloke nan imigrasyon, se dosye l ki bloke. Gen yonn menm, chè Seyè Dye, e li konn santi chay la lou sou do l, men tanpri, mon Dye, nou reklame sa nan men w, tanpri papi, menm jan w te parèt, chè Seyè Dye, ou te di a jenòm nan ki te gen 38 an bò pwisin nan, e pou l te leve l pran nat li, l mache, enben menm jan nan moman sa, chè Seyè Dye, nou mande w, e menm jan w te kalme tanpèt la, chè Seyè Dye, e nan sou lanmè a, papa, tanpri, n ap mande w pase nan lavi chak sèvant, sèvitè, e chè Seyè Dye, kounye a ankò, pou w kapab ankò kalme tanpèt, e chè Seyè Dye, ki nan lavi w, mon Dye. Tanpri, chè Seyè Dye. Tanpri, papa. Tanpri, mon Dye. Oh, alelouya. Tanpri, chè Seyè Dye. Tanpri. Alelouya. Alelouya. Mèsi, Seyè. Oh, mèsi pou gras ou. Mèsi pou mèvèy ou. Mèsi paske ou se yon Dye ki reyèl. Mèsi, chè Seyè. Oh, mèsi, Papi. Mèsi. Oh, alelouya.